Zanmi Jackie News kòman nou ye? Mwen vin kote nou pou Sendina Jeanty. Fanmi l fèk ekri m la fè m konnen yo gen anviwon 2 mwa yo pa janm tande nouvèl li. Ebyen ni sa ki Miami, ni sa ki Meksik, ni sa ki Brezil, moun ki Ayiti pa janm gen nouvèl Sendina Jeanty. Ebyen, kòm mwen konnen pòt nou toujou ouvri pou Jackie Mix, depi m fè apèl avèk nou, nou toujou reponn. Ebyen, m ap mande nou tanpri pou nou ede m pataje videyo sa, pou l rive nan tout Sendomeng nan. E m ap mete foto Sendina. Ebyen, pou nou ede m jwenn demwazèl la pou fanmi an. Nou konnen. E m toujou renmen di l, kontinye ede, kontinye sipòte nan fason w kapab. Yon jou, gen moun ki pral sipòte w tou. Se konsa l ye. Jodi a, lè w sipòte yon moun ki gen pwoblèm, ou menm demen si Dye ve lè w gen pwoblèm tou, yon lòt pral sipòte w. Ebyen, mwen pral mete nimewo telefòn fanmi an nan videyo a. E m pa gen tan make li, se pandan m nan lari la. E dam nan ekri m. Li di m fò m fè sa pou li paske nou konnen. M toujou prè, m toujou disponib lè m gen tan pou m bay sèvis. Ede nou, ede nou fè sa. Nou konnen kòman Sendomeng nan ye. Malgre jan w tande bagay yo, konn gen gwo dezòd, yo konn depòte yo. E souvan fwa, yo konn annik pran yo lakay yo oubyen pran yo nan lari retounen yo Ayiti. E moun nan gen dwa rive an Ayiti, e fanmi an pa t konnen si l t ap vini nan peyi lòk sa, peyi pwoblèm, malgre se 2 mwa, e anviwon 2 mwa, m pa kwè e potko gen peyi lòk, sa ka rive gen yon lòt bagay ki pase. E nou konnen kòman tè Sendomeng nan ye. Tè Sendomeng nan pa yon tè ki dous. E ladann konn gen gwo dezòd tou. Konn gen ti bagay ki pa oke, konn gen ti bagay ki pa mache. Ebyen, an nou ede m pataje videyo sa. Pou fanmi an kapab gen kontwòl Sendina Jeanty. Kote l ye a. Jan m toujou renmen di l, pwoblèm yon Ayisyen se pwoblèm tout Ayisyen. Chak fwa nou sipòte, chak fwa nou ede yon moun ki gen pwoblèm, se Jezi menm nou ede. Mèsi tout moun, mwen renmen nou anpil.